Bonjou, bonswa entènèt. Jodi a nou vin avèk yon emisyon pou ou kote nou pral fè w tande kòman militè yo t ap reyaji nan Eto Tutorial la. Nan mikwo Eto Tutorial, ebyen kote militè yo t ap di se bloke anbasad dominiken ki Pòtoprens nan Petyonvil. Ebyen yo di si dominiken ap maltrete ayisyen, ebyen yo menm tou yo prè pase alaksyon. Ebyen le 17 oktòb k ap vini la, se manman pitit mare vant kote militan yo pwale nou, bon, nou tout nou deja konnen kisa ki pral pase 17 oktòb. Ebyen, yo di avan ke yo menm yo ale fè manifestasyon kont rejim CPT a ki la, ebyen, premye kote yo prale se Petyonvil yo prale. Ebyen, yo prale fèmen anbasad dominiken an ki Pòtoprens. Finalman, nou deja konnen kòman dominiken ki se Abinader prezidan ap fè ayisyen pase mizè an Repiblik Dominiken. Ebyen, pèp ayisyen an ki Ayiti yo di sera seta, sa fini. Afè de pou di pou kite anbasad dominiken an ouvè Ayiti, ebyen yo menm y ap fèmen l, y ap pran desizyon y ap fèmen l. Men yo di malè a yon polisye pou ki ta vin ba yo baryè, pou ki ta vin ba yo gaz, pou yo pa fèmen anbasad dominiken an ki Pòtoprens. Ebyen, anbasad dominiken an, tout moun kapab raple sa, si Abinader pa bay viza, li pa gen vòl avyon, li pa ba pèp ayisyen viza pou vwayaje Sendomeng. Poukisa yo oblije kite anbasad la ouvè? Se pa anyen misye ap, anbasadris la ap regle Ayiti. Senpman vin Ayiti, vin manje, vin jwi sa pèp ayisyen an genyen. Ebyen, finalman, pèp ayisyen an fè konnen yo di yo pral fèmen anbasad la. Ebyen, jou sa, yon moun k ap tande videyo sa, ebyen, fè videyo sa pase pa tout lòt ayisyen yo. Ebyen, san pèdi tan, mwen pral fè nou tande kòman militan yo t ap reyaji nan mikwo Eto Tutorial. Ebyen, nou menm, se enfòmasyon nou vin bay, se pa manti nou vin bay. Si nou di ke n ap fè w tande yon vwa pèp, ebyen, nou menm tou, n ap fè w tande l. Ebyen, finalman, san pèdi tan, m ap fè nou tande kòman militan yo t ap reyaji nan mikwo. Pou n moute Petyonvil, pou n al di Dominiken, men kwa manman l, men kwa papa l, li pa ka vin sou sòl nou ankò la menm. E nou p ap, menm jan Dominiken pa renmen nou, nou p ap renmen Dominiken depi n jwenn yo atè a la tou. Se ekri anliy. Tout medya anliy yo, m salye nou k ap fè yon gran travay pou pèp ayisyen an. Mesaj n ap voye bay Premye minis Garry Conille avèk tout minis afè etranjè a, avèk tout minis li yo, èske nou wè malere, malerèz k ap viv an Dominikani, nan peyi dominiken yo, ki reskonsablite, ki nòt Leta ayisyen sòti, tout minis sa yo, minis kondisyon feminin dè dwa dè fanm, ou pran yon ministè nan men w, ou pa menm sòti yon nòt an tèm de minis kondisyon feminin, se yon fanm k ap dirije l. Nou pa wè eta medam yo, y ap trennen yo, Dominiken ap choute yo. Nou menm mesaj n ap voye klè demen si Dye ve, tout gran militan, n ap tann yo a 10 è Kafou Rezistans, Kafou Aryopò pou n ale anbasad dominiken pou n al desann drapo yo a nan peyi pa nou an paske yo pa respekte nou, nou pa ka respekte yo tou paske nou te batay pou n te pran peyi pa nou an. Jounen jodi a nou t ap ede de seri de peyi pran endepandans yo. Jounen jodi a e nou menm yo imilye, se nou menm yo gade pi mal nan peyi a. Premye minis Garry Conille a tout minis ou yo, moun k ap pale a se Milou Betty, nou mande tout peyizan k ap soufri andeyò yo, nou pa bezwen pè, batay la li nan wout e l deklannche. Nou pa la nou menm, nou pa la pou lajan a pèsòn, nou kwè nan malerèz, malere yo. E nan sa nou kwè nan pèp la, paske nan mas pèp la m soti. E la m te leve nan ri Sen Maten, jounen jodi a pèp mwen pa kab soufri pou m al gade e dèyè gato e dèyè lajan pou m ap fè milyon. E malerèz yo. E nan geto a m t ap viv, jounen jodi a, mwen pa kapab ankò. Nou di tout moun ki vrè militan konsekan yo, batay la deklannche. Ni demen vandredi a ni 17 oktòb, nou pral moutre Premye minis Garry Conille avèk tout minis li yo, peyi a p ap dirije. Paske men moun Savyen yo, yo fin pran bal. Ou pa tande kote Leta di anyen pou yo. Yo pa sòti yon nòt, anyen nan peyi Dayiti. Jounen jodi a, se pèp la, se popilasyon an, moun k ap vin sot Sendomeng yo, n ap tann yo tou nan mach k ap fèt yo. 17 oktòb, E 17 oktòb, batay la ap deklannche pi rèd nan peyi a, paske fò n jwenn yon solisyon nan peyi Dayiti. Nou toujou di e nèg a zam yo, men nou menm Leta, kisa n bay? Ki rezilta? Jounen jodi a, nou pa wè nèg a zam yo k pwisan nan peyi a? Nou menm kisa nou fè nan yon peyi? Normil Rameau, ou vin la. Peyi a te kraze wi, men ki chita pale, ki dyalòg? Ann fè dyalòg la pou n pale, paske nèg yo prè pou yo dyaloge. Nou pa vle peyizan yo viv, nou pa vle pitit peyizan yo al lekòl, e pitit laboujwazi yo k ap travay an liy, nou menm Abraham di sètase n ap pran beton an. 17 oktòb, manif k ap sòti 17 oktòb la, l ap sòti aviyasyon pou l moute Petyonvil, pote boure l apye. Nou menm nou pa bezwen konnen wadèvè. Menm lè m ta mouri, m ap mouri pou popilasyon an, m ap mouri pou pèp mwen. 17 oktòb n ap soti a manifestasyon an, aviyasyon pou n moute Petyonvil, pou n al moutre laboujwazi salòp la, boujwazi kaka a ki kraze peyi a, ki met peyi a nan sa l ye a. Nou menm e batay n ap batay, nou pa bezwen konnen. Dominiken, jounen jodi a ki vòlè tè nou, ki vòlè tout richès nou, l ap maltrete nou. Èske Leta pa gade figi nou nan glas pou l wè sa pèp sa ap bagay? Yo pran tout biznis yo, y al mete Sendomeng, y al fè ponp gazolin, otèl. Y ap fè milyon avèk dominiken, nou menm peyi nou an kraze, nou di nou pa kapab ankò! Nou pa kapab ankò! Garry Conille si w pa kapab kite peyi a. Paske batay ki te fèt, ki te met Ariel deyò pa t konn batay sa. Jounen jodi a nou menm grenn nan bouda, alaso, sa ki mouri, zafè a yo! Ebyen se sak fè mwen menm mwen fè nou tande jan ke militan yo ap reyaji nan mikwo nan mikwo Eto Tutoriel. Ebyen chanèl sa se chanèl sa kap pote tout bon jan enfòmasyon pou ou, tout bon jan verite pou ou. Ebyen kote ayisyen pa kap ankò, ayisyen oblije ap rele anmwe. Ebyen ke di ou gen yon 9 manm ki se 9 nèg ki prezidan yon peyi, 9 moun ki prezidan yon peyi, yonn nan yo pa louvri bouch yo pou yo di yon mo pou ayisyen yo. Ebyen se sèl minis afè etranjè a Dominique Dupuy ki plede ap plede pou ayisyen yo. Men lòt nèg yo pa janm tande kote yo pale. Ou gen yon Garry la, yon Garry Conille la. Misye pa janm di anyen pou ayisyen k ap pase mizè an Repiblik Dominiken. Valè ayisyen k ap mouri an Repiblik Dominiken. Valè moun, fanm gwo vant, fanm nouris pa epanye. Nèg sa yo ki se nèg Abinader avèk nèg imigrasyon sa yo, nèg sa yo se de nèg kriminèl yo ye. Nèg sa yo pa janm gen pitye pou pèp ayisyen. Menm pou ti bebe yo pa gen pitye. Men timoun k ay lekòl, yo pa gen pitye pou yo. Nèg sa yo se de nèg ki pa janm vle wè ayisyen menm. Nèg dominiken sa yo. Anplis tou, jwenn ayisyen k ap plede pou yo tou wi. Gen ayisyen k ap, jiska prezan k ap plede pou Abinader. Sa vle di nèg sa yo, yo pa janm pran konsyans ke se ayisyen yo ye, men pito y ap prale pou yon moun ke k ap fè yo pase mizè. Moun nan k ap mete men nan dife a, se li menm yo vle wè. Ebyen, finalman, kote pèp ayisyen di yo p ap pran sa nan men Abinader, fòk yo fèmen anbasad dominiken an ki an Petyonvil. M ap retounen pou plis detay sou Ayiti.